m fè yon ti poze la. M tande Christelle ap pa vle ban m nimewo a pou nèg la. Jan m wè Christelle ap byen pase la, fò m chache konn kot nèg la ye. M prefere pase anba tè fò m gen nèg sa. Fò m gen nèg sa paske m wè Christelle a bèl grèf li nan tèt li, mwen menm gad eta m, gad sa k nan tèt mwen. Fò m gen nèg sa kanmenm mwen, m pral chache jere sa. M pral chache jere sa. Bon m leve, bon m tou leve pou m al wè kote m jwenn avèk nèg sa. Paske fò m jwenn avèk nèg sa kanmenm. M al met sou m epi m al rele. A m gon bagay pou m di. M gon bagay pou m di. An, se nan liy. Alo cheri, kòman w ye? M wè m pa tande w, sa w rete menm? M anvi wè w. Epi m gon bagay pou m di w wi cheri, m pa konnen si w ap disponib, kilè n ap ye. Trè enpòtan, m gon bagay pou m pale avè w. Ebyen ok cheri. Ok, pa gen pwoblèm. M pral di menm, m santi m pa ka gen mari m, m ap viv nan kay pou kò m. M pral pale avè l la pou l vin pou l vin jwenn mwen nan kay la, mwen m pap rete pou kò m mwen. Fò n aranje sa. Fò m gen nèg la lakay mwen. M al fè ti zanmi deyò e granmoun m ap granmoun se pa nan fè nèg. Lè m bezwen m al kote l nan lari. Ki bagay sa? Nan kay la pou m vin ansanm. Kote l m pral konsa l ap di pase mwen. Defwa l pa dakò m pap ka avè l. M pa ka nan ti zanmi. E granmoun m ap granmoun, e pa jèn m ap jèn. Epi l pa aksepte vin nan kay la avè m, e pa posib. E m renmen nèg la. Fò m genyen l kanmenm. Fò m vin nan kay la pou mwen pou m renmen. Jodi a fè m 3 jou m pa wè Dave menm menm non. Dave kòmanse ap ban m pwoblèm. Pandan 14 an renmen. E kounya l resi ap fè ap ban m tout bagay sa yo. E m pa kwè Dave gen lòt fi paske li pa t konn fè m sa. Hein, li pa t konn fè m sa. A konprann sa Dave fè menm. Esther. Lavi, kòman w ye? Oh oh. E ou te frape a? Ou pa pale pou sa la. Chita non. Ah. Jodi a fè m 3 jou depi m pa wè. Kisa? Toujou menm bagay yo toujou? Pandan 14 an m gen avèk Dave. E yo di w wè gason, pandan w poko gen pitit li ba w tout love. Lè m vin fè pitit la la, si m di w pa okipe m, li okipe m. Men kounye a Dave antre nan dòmi deyò, hein, Dave pa antre nan kay la, jodi a fè 3 jou. Pa di sa, Dave pa dòmi deyò, Dave dòmi nan lòt kay, li pa ka dòmi deyò. Enben li konn se deyò l dòmi pou l pa dòmi lakay mwen madanm oh. Depi avan yè wi. Ti cheri ou tap dim sa. M te diw depi w wè yo konsa sè ke li ka gon lòt fi. Men èske w pa rele l ou poze l kesyon èske w pa pale avè l. E vre. Li ka ap travay kèk kote. Travay non. M konn kote l ap travay la wi. Ou ale deja Avèk nan bal ti mesye yo l konn ye. Men mwen wi. M kontan wè w anpil. Ou kontan wè m? Ou genlè pa dòmi, m wè toujou piti tèlman w panse avè m. Ah, m di w sa yè swa m pa dòmi. M wè lè w fin ale a, m vire tèt m gade, m gade, m gade, m gade, m gade, avan m resi, bon pye m manke kase. Paske pye m al bite nan yon bit, epi m vire do m ale apre. E vre, ou pa t ka rele m sou apèl videyo pou w te wè m? M pa t vle rele w pou sa te deranje. Bon, mwen m t ap tann apèl ou tou. Non, èske m ka rele w nan nenpòt lè kounye a tou? Petèt m fèk gen nimewo a, m pa t vle rele w pou sa tou. Ou ka rele m nenpòt lè ou bezwen. Ou M ka rele w nenpòt lè. Nenpòt lè ou bezwen m. Bon, e lè sa m pral konnen ou pa gen madanm vre, poutèt si w rele m nenpòt lè, ou pral pwouve m ke ou pa gen madanm. Ok, ok, ou fè kè m kontan. M renmen sa anpil. E aprè sa menm, sa w regle menm? Bon, ou konnen, nou la avèk aktivite yo, piti piti. Ki lwazi w menm? Kòmsi ki sa w, ki jwèt, ki plezi w renmen menm? Ou konnen, fò n konn tout ti sa yo tou pou youn pa fè lòt fache, tou sa tou. Ki plezi m renmen? Wi, ki lwazi w? Ou wè ti pye lila sa, nou pral fè yon lago ladan l. Si w kenbe m, konnen w renmen m vre, konnen w t ap panse avè m yè swa. Yon lago kache. Lè m te timoun, m te konn fè l pou jwèt. Kounye a w pral fè l pou tout bon. Kounye a se granmoun ki nonm. Si m ap fè lago kache, fò m konn pou ki m ap fè l. W ap fè l paske pou pwouve m ke w renmen m. Paske depi w kenbe m, konnen w t ap panse avè m. Ay, fò n pa sou kondisyon. Ki kondisyon? Si se ou menm ki kenbe m, kisa k ap fèt? Si se mwen ki kenbe w, kisa k ap fèt? Si se mwen ki kenbe w, m ap fè yon ti bo pou ou. Si se mwen menm ki kenbe w. Kounye a yo pral di m kisa w ap fè si w kenbe m. Ay, m ap. Avèk non baz ti mesye yo konn ye lòt bò a li pa la. M te di w sa w pa t vle kwè m. M te di w depi w wè yo konsa paske majorite gason e konsa yo ye. Depi w wè, tande, tande cheri. Sa se ou pou met tèt ou an plas. M pa di w al fè zen avè l nan lari an. W ap just rele mari w, lè mari w vini, w ap mete l chita. Sa vle di, pandan l vini, w al nan fè zen avè l, di, kote w te ye? Non, w ap just rele mari w. M annik antre la. Bon, m pa konn si l pa Tande cheri, tande, men w ap tann li vini, pandan l ap antre, ou p ap nan fè zen, w ap salye l nòmal, li pa vle salye w, men w ap salye l, epi w ap tann li vini, ou mete l chita. Ou pale avè l, esplike. Nou gen yon ti moman. Li pa pran lè sou ou, li pa pran lè sou ou. M kwè si l konprann, l ap konprann. Vrèman, pale avè l epi pou l ka konprann ou, ou menm pou w ka konprann li tou. Èske w konprann sa m di w la? Men, m te di w sa cheri, m te di w, depi w wè yo konsa, sèke li gen lòt fi. Li gen yon lòt fi. M renmen l anpil wi Sara, m renmen l anpil. Ou konnen w renmen l men e pa li menm. E pa li menm paske majorite li fè m renmen l wi. Majorite medam yo deyò. Kounya m vin pa ka konprann renmen an, m pa ka kraze l paske m vrèman renmen l. M pap rete non, m gen yon kote yon moun m pwale la. Wi ok. Antouka pa panse non cheri. Tann mari w vini. Fò m panse wi. Non pa panse a sa. Si w panse w pral vin piti, ou pral vin mèg machin. Tann mari w vini epi. An palan de sa ou gen pwoblèm ou bèl wi. Mèsi. M ale. Ou konnen. Ebyen ok. Dakò cheri. Dakò Sara. Mesye. Sara di m pou m pale avè Dave. E avan yè l antre la. Li sot travay li pa sale. M annik ap pale avè l li rele sou mwen. Èske l pa pral rele sou mwen? Pandansetan, epi. Kounye a yo pral di m kisa w ap fè si w kenbe m. Ay, m ap pote w anlè, m ap onore w, m ap ba w glwa. Ebyen, ann kòmanse. Ah, m kwè nan tèt mwen fò m genyen. Ann ale, ann ale, ann ale, ann kòmanse. Sonje, sonje, sonje. Oh, m gentan twò prese wi mwen. Ou pa bon jan konsa. M gentan twò prese, cheri. Ou te tèlman sonje ou pa menm banm tan menm. Non, pa gen, non, pa gen rekòmanse. Kijan pa gen rekòmanse a? On dezyèm fwa, on dezyèm fwa, kòman pa gen rekòmanse a? Ou twò cho. E mwen k ap pote kou. Ou rive sou 3 n ap derape. Ok cheri. Afò cheri se avèw map aprann. Yeah. Wow, pa ti ka lago non. Rele m, rele m. Ah, map rele w. Dakò cheri. 8 janvye se yon dat m pap bliye. Dat de nesans mwen, se yon dat m pap bliye. Men jodi a se yon dat m pa ka bliye tou. M te konn fè lago kache lè m te timoun. M te konn fè l pou jwèt, m pa t menm konnen enpòtans. Men jodi a lanmou pouse m fè l pou tout bon. Alon yon bagay lè w gen lanmou nan kè w w ap pataje vre mesye. Tout rèv mwen se genyen l nan men m. M rete kwè ke Bondye ap fè m genyen l nan. Dave ap koz m mouri. Dave kap koz mwen mouri menm. Pase Dave banm pwoblèm anpil m pa wè Dave. Sarah dim li ka gen yon lòt fi bagay sa yo. Men Dave manke. Pa gen moun? Tètè? Kendy? Sa kap fèt la? Mwen la wi. Sak pase? M pa wè nou, m pa tande nou non. Mwen la wi, kòman w ye? Mwen la m poze wi. Sa w regle menm? Monchè m la wi, bon kòm peyi a te fèmen la ya fè nimewo bò Denèz la, m toujou rete rilaks e m wè travay yo kòmanse mache. Ok wi e sa m e sa m bon. M pral kòmanse chèche travay la pou m kapab fè sa, paske m pa ka gade. E sa l ye wi, e sa l ye wi, ou pa ka ret konsa non. Non, m te konn chita anba ansanm avèk ti mesye yo dèfwa lè n pa t ap travay la, men w konn bagay yo. Kounya travay ouvri, pa gen afè chita kounya bagay sa yo. Wi kounya m pral travay, men m pa wè Dave non. Ou pa wè Dave? M pa wè Dave, m pa wè Kino. Mezanmi, Kency, Kency. M pa wè Robert. Dave ap banm pwoblèm. Jodi a fè 3 jou m pa wè Dave. M ale nan baz la m pa wè l. Sak pase? Misye kite lakay ou? M pa konnen. Ou pa fè ankenn demach chèche l pou konnen sak pase? M pa bezwen chèche l, Dave pa timoun. Avan yè, m sonje lendi pase, semèn pase, li te antre la. M wè l antre, voup li lage kò l sou kabann nan. Kounya m mande l apa l pa salye m. Kounya li di e fatige l fatige. Kounya la m di li, m konnen l fatige vre aprè travay li fè a, aprè de travay li fè a. Kounya la epi pandan l ap sòti, chemiz li te mal ranje, m ap ranje l pou li. Kounya m di apa w pa anbrase m. Oh! Kounya, kounya, m nenpòt sòti m ap sòti tou, fòk mwen anbrase w. Non, sa se yon lòt bagay. Li ka kòmanse gen lòt moun k ap jwe nan may li. Dave ap koz m mouri Kency. M konn ap pale ansanm avèk misye bagay sa paske m remake misye flannè. Se pa bagay pou n ta pale non men se patnè m li ye. M oblije m konn ap di Dave ou gen madanm ou gen pitit. Kounye a la li lè kòmsi pou kòmanse konprann madanm ou pou jere yon vi stab ansanm avè l. Petèt pou n kapab M pa gen pwoblèm pou l gen yon lòt fi non. Men maladi, plen maladi deyò a. Ou wè fanm nan bèl grenn fanm men se pa sou vizaj li non ou pral wè maladi a. Hein Pandan se tan m pa manke anyen. Lè Dave t ap pale avè m se renmen l te renmen m ki fè l te koze avè m ki fè m te va rive fè pitit pou li. Kounya la l pa ka vin di li wè de yon lòt fanm kounya si m vin lèd si l ta wè e lèd m lèd pou li kounya li gen pou l fè m bèl mwen menm. Pase fanm se kajou l pa mal pou l prepare, pou l repare. Men non, fi a li pa ka lè, li pa ka bèl si si mari l pa fè l bèl. Wi. Paske si ke ou wè yon lòt fi deyò a ou wè l bèl, ou apresye l, swa mennaj li oubyen mari l ki ap fè l vre. Ti paw la ki lakay ou a, se pa kite l Depi lè Dave antre nan baz sa lòt bò a la m pa gen kontwòl li kenbe. Pa kite l vin fè granmoun paske m toutan, paske mwen m konn chita lòt bò a vre, men m toujou ap pale ansanm avè l. M toujou ap di Dave fò w jere bagay yo wi pou kapab pran swen pitit ou paske se manman ak pitit ak papa ki jere pitit pa kite timoun Dèfwa nan menm rete nenpòt pitit la fason. menm pitit la Dave pa manyen anndan menm pitit la ou konn tande menm si w wè l te ka pa banm valè li jwenn yon lòt valè nan lòt fanm men pitit la l ta ba l yon afeksyon men e pa mwen. Enben ok m genlè prale wi. Ou prale? Wi. Enben ok ale non. M pa ka rete paske. Men m pa gen anyen la non, ou konnen m pa fè manje, kouche m kouche la m ap panse avèk lavi m. Non, pa enkyete w. Lè m kwaze misye epi m ap kase met nan men misye ankò. Enben ok, dakò. Dakò. Li pa nan baz la vre. Li pa nan baz la vre. Kot Dave ye? Hein, Dave ap koz m mouri. Franchman, m ap gen anpil pwoblèm. M ap gen anpil pwoblèm. Oh. Ok papa. Sa va non? M pa kwaze w non. Sa ou konnen nèg poze an. M sot lakay ou a la, m kwaze madanm ou. Li fè m konnen w gen nenpòt 3 jou depi w pa prezan nan kay la. Esther, Esther di w m gen 3 jou m pa rantre nan kay la. Wi, paske m pa wè w vrèman, m kòmanse wè tout pwoblèm mwen m dispèse. Men kounye a m rive lakay ou m pa wè w. Men m remake kòmsi w kòmanse ap pale, w ap fè jalou. Ou sanble nan dòmi deyò menm. N ap pale freo. N ap pale. N ap wè nan baz n ap pale. M pa kwè w ta kite fi a w al nan lòt moun. Non m pa la, n ap pale. Bon, m salye nou. Cheri kisa? Hein? Men kouman w fè konsa? Kijan m ye? Jodi a fè 3 jou deyò ou vin la, ou pa menm salye m ou pa mande m kòman m ye, w ap antre kounya m ap manyen w gentan. Bon chita non, chita. Chita pa kenbe m. Avan yè, ou leve pou dòmi ou pati. On ponpè m t al achte wi cheri. On ponpè ou t al achte? Wi. Ou leve pou dòmi ou pati, ou al frite. Mande m kote ou ale m pa konnen. Sa k pi mal la, poko. E pa kabann sa chanje, vire. Ou pa gen pou wè nan sa cheri, se e kay fanm li ye, fò m ranje kay mwen. Konbyen poto kay la genyen? Kay fanm li ye. Fò m kontwole konbyen poto l genyen. Bon, fò w konn konbyen poto l ye, e kay fanm li ye. E pa fanm ki te fè l? Enben se pa pou mwen ou al ki lakay la? Ok. Ou leve w pati, m pa di w anyen. Ankò, m sot kontre avèk Kency, o, m tande m fè 3 jou deyò, se ok, Men cheri, li vin la li mande pou ou, li mande pou ou, m di jodi a fè 3 jou ou li pa, m pa wè w, li menm tou li gen konbyen jou li pa wè w nan baz lan. Timoun ki ret avèk nou m ye. Ou pa timoun cheri men ou fòk ou konnen manman w si w gon pwoblèm li ka mande m kont. Lè l mande w kont lan, di l ou pa konn anyen de mwen. Kòman pou m di l m pa konn anyen? Bon l konnen avè m ou ye epi m pral di l m pa konn anyen cheri. Di l ou pa konn anyen de mwen, ok? Ok John, kite sa, vin chita. Ou konnen fwaye pa fèt Pa manyen m silvouplè. Chita cheri, silvouplè. Chita poukisa? Oh cheri, chita. Chita poukisa? Sa m pral di avè w? Bon kou m rantre nan kay la, apa w pa menm mande pou pitit la menm. Wi vre, kot timoun nan? Li, Marini te vin chèche. Meni. Sa vle di, w ap mache frite, w ap voye timoun al frite tou. Ebyen cheri, al frite l al frite si marenn li anvi wè l. W ap, ou pral frite, w ap voye timoun al frite tou. Ebyen cheri, ou gon lòt fi Dave, èske ou gon lòt fi? Menm ke m gon lòt fi, sa sa regade w. Li regade m paske madanm ou m ye. Madanm mwen. Fon lòt nèg tou. Poukisa m pral fè lòt nèg la cheri? Ou pa jwenn sa w bezwen. Ou pa jwenn kòb. Ou pa manje alè. Se pa sa yo m bezwen cheri. Men sa w bezwen ankò? M bezwen love tou. Ou bezwen love, ou bezwen love. An pran love. Enben w annik antre w pa chanje rad sou ou w ap ranje chemiz. Kote w pral ankò? W ap sòti ankò? Ale fè m bliye menm. Chè, Kency, nou te konn reyini la se vre pou nou te konn pale bagay ki pa bon, men ou menm ou te toujou la kòmsi pou ba nou konsèy, pou pale ansanm avèk nou. Men, mwen felisite w anpil poutèt konsèy sa ou te konn ap ba nou an. Si kounye a jounen jodi a m kapab nan chemen chanjman, se gras ansanm avèk konsèy pa w la. Antouka mwen felisite w anpil poutèt mwen jwenn demwazèl pa m nan ke m vrèman renmen li, nou dyaloge, tou sa tou. Donk mwen felisite w anpil poutèt otrefwa lè w t ap ban m konsèy yo, kòmsi m te, pou byen di w, m pa t bay sa w t ap di yo enpòtans. Pou mwen menm m pa twò s on moun ki te dwe egziste pou mwen toujou, avèk de konsèy ou t ap ban mwen yo. Men jounen jodi a, m vin pran yon konsyans. M vin pran yon konsyans, m vin wè ke konsèy ou t ap ban mwen yo, yo bon. Donk e sa ki koz nou reyini la jodi a la, m felisite w anpil patnè pa m pou konsèy yo. Donk m ap swete w kenbe men la. Bon monchè, mwen dakò ansanm avèk ou fason ke w pale a. Mwen kontan ke ou menm ou eseye konprann ou antre nan ou menm, ou di m ke w jwenn yon moun. Mwen dakò ansanm avè w ke w jwenn yon moun paske vi w t ap mennen an, li pa t yon vi ki estab, li pa t yon vi ki bon vrèman. Men kounye a la, yon kesyon m ta vle poze w, kòman w jere rès medam yo ke w te genyen an? Bon, mwen pa kontinye vi m t ap mennen an. Sèke mwen kite tout dosye sa yo, donk m chwazi mennen yon sèl vi, pou m viv ansanm avèk yon sèl moun. Paske menm nan Labib tou, si w ap koute pawòl, pawòl Bondye, li di w ou pa bezwen gen de, twa, kat fi, ou pa bezwen yon pakèt fi. Donk mwen chwazi viv ansanm avèk yon sèl moun. Poutèt si m ap chanje, m nan chemen chanjman, m pa ka gen plizyè ankò. Se depoze m depoze. Sa fè m bliye menm. Soti, soti m pral resoti ankò. Kote w pral la ankò? Ou pap soti non cheri, vyan. Kòman m pap soti? Timoun ki ret avè w mwen ye. Kòman timoun ki ret avè m ye a? Èske w te konn fè tout bagay sa yo Dave? Kounya la. Tout bagay gen lè yo. Dave, m poko mouri non Dave. Ou konnen m fè tansyon? Lè w mouri gade, wa di salye moun yo m Si w rive an byen, wa salye moun yo m lè w fin mouri. Mesye tande sa Dave di. Vyan, vyan kite sa. Kite m fè yon ti soti silvouplè. Mèsi, mèsi, mèsi. Vyan cheri banm manje pou ou. Ou pa banm kòb non. Avè te 30 ou pa ou touche. Avè te 30 se sèlman sa. Kontwole kòb moun, kontwole lè lè 30 lè 15. Se sèlman sa. Sèlman sa. Kot kanè a, banm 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 kayèt la. Banm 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 kanè a. Kot bous la? Sa vle di, ou, mwen menm pa bezwen gen kòb nan pòch mwen. Pran. Sil, ou konn kot kanè a ye, ou konn kote tout bagay ye. Ou pran. M pa gen kòb sou li ankò. Monchè, ou pa lè, banm, kòman ou fè ou pa gen kòb sou kanè a ankò a? M pa gen kòb sou li. Sa w fè ak kòb la cheri? Kòman, e pa mwen k ap travay? E pa kòb mwen li ye. Kòb nou cheri, kòb nou. Paske dayè se ou k mete, se ou k fè m pa al travay, se ou k te vin ansent mwen, ou fè m fè yon pitit, kounya m oblije m chita pou m okipe pitit la. Ben okipe pitit ou. Apa, apa, apa m vini menm yon goud, menm kòb machin. Menm kayèt la ou pap jwenn. Stè, ban m di w bagay. Kite m an repo. Dave, kisa w wè m gen la menm? Ou pran sant sou mwen? Kite m an repo. Ret nan yon kay, yon vye granmoun. Sa e lò nan lari pou mete l, ou mèt retire l pou pale avè l. Ret nan yon kay pou yon vye granmoun, tankou yon vye granmoun. Enben cheri, e ou pa mennen m soti, e ou pa janm mennen m soti. Èske m ka annik soti, men avan a mwen jis al achte yon ponpe gade sa w vin reponn mwen la. E èske m ka annik leve konsa m soti san m pa konn kote m prale, se ou pou mennen m soti? Ya ou gate sanm, ou gate sanm. M kòmanse santi m bouke. Pa fè sa cheri, pa fè sa cheri. M santi m bouke. Pa fè sa, pa fè sa, byen. Silvouplè, silvouplè. Pa fè sa cheri, pa fè sa. Pa fè sa Dave, pa fè sa. Ah! Li pa bon m avèw non, banm pase. Pa fè sa cheri, pa fè sa, pa fè sa cheri. Bon, banm pase. Gad travay Dave mesye wè li pap jwenn kayèt la, vye kòb li a li mèt pran. Avoyel touche tout kòb sa men monnen li pral ban mwen. Sa pa menm ka achte yon foum pòmdetè. Li vini, li vin nan kay la e repouse lap repouse m, voye m jete, li pa bezwen konn anyen de mwen menm kounya lap vin vin vye granmoun. Uhmm lavi. Pandan 14 ans renmen, men kisa Dave reponn mwen.